Oh, papa Bondye, gad on lavi mesye. Ouh. Depi maten m ap mache la, e se si l fè lapli. M wè lapli, mwen oblije kenbe ti parapli sa nan men m pou si lapli a ta vini. E komokyè m oblije mache avè l. Mezanmi oo, depi maten m nan lari, m tèlman fatige. Petèt sa depann de mwen pou mwen gentan vini. M pap gentan pase nan mache jodi a non. Paske m twò fatige. Ay, fatig sa anpil. Dios mío. Oh! Sista! Dat m pa wè w! Sa gen bèl konsa. Kòman w ye? Byen gras a Dye, mi amor, e ou menm? Anfòm wi pitit, travay m ap sot travay la m ap di konsa m tèlman fatige m ap bat pou m rantre. Travay w ap sot travay ou bèl konsa? A pitit ou konnen fò w rele sou kò paske Dominiken isit tèlman frekan ou pa ka ap mache nenpòt ki jan non. Oh waw m kontan sa. Claro que sí mi amor. Pitit ou wè jan m ye la, m pral al travay. Sa k pase? Depi maten m ap mache. Aprè midi a la m oblije pran lari ankò, malgre m wè li make lapli, m oblije pran sa m kenbe nan men m, yon fason pou si lapli a ta jwenn mwen. Jou w te di m ou t ap byen pase nan travay la, sa k pase? Jodi a m pa ale pitit. Ah! Ou konnen moun yo nèvan. Mesye wè m t ap eksplike w lan, dezyèm chèf la. Wi, li ba w plis pwomosyon? E vre! Di m non pitit. Dominiken wi yo di w pitit, nasyon moun sa yo. Nasyon moun sa yo pitit konn avè w pou tout tan. Ou pa konn moun sa yo pa vle wè Ayisyen. Men jan w te di m li apresye w. Pitit moun sa yo fè m nève yè. Ou wè gon ti fi depi semèn pase k antre nan travay la. Ti fi sa depi l parèt ou menm, pitit sa tèlman kòmanse ap ban m pwoblèm. E sou nèg la l kole sèlman. Oh oh! Sa w fè? Pitit o, m anvi bay pitit la move jan men m pa ka fè sa nan travay la. E sou nèg la l kole e nèg la ret sou li tou. Tout jounen moun sa yo ap pale, yo toujou al nan pakin travay la, yo toujou ap fè ti sin, yo toujou ap pale. Pitit bagay sa tèlman kòmanse nwi sante m, epi mesye a vin pa okipe m ankò. Bon se yon nèg depi l touche ap lonje lajan ban mwen, pou m peye kay mwen, men kounye a mwen menm ki konnen mesye pral ban m kòb, pandansetan mwen menm mwen fenk mwen te touche. Kòb pa m nan pitit ou konnen, m pran l m voye Ayiti bay regle yon bagay pou mwen. M panse m pral jwenn kòb kay. E sa m t ap di Nèg la pa ban m kòb kay la ou menm. Kounye a finalman e nan lari a m ye depi maten, m ap mache petèt m a jwenn yon, petèt m a jwenn kèk mawozo tou oubyen m pa konnen kèk moun lage monnen kay la nan men m pitit. Bagay sa fè tèt mwen cho depi maten m ap mache. M tèlman fatige, w ap wè figi m make dòmi. E sa m t ap di nou an medam, se vre m konnen vi Sendomeng pa yon vi ki fasil, men avèk respè ak dinite nou, fò nou met tèt nou sou zepòl nou pou n konn kisa n ap fè. Ou wè sa m t ap di w lan? Patwon pa t bezwen anyen ankò non ke sa ou wè l t ap chèche a. Depi l te fin jwenn ni dja, l pa bezwen anyen ankò non. Pitit an mwen se pa mesye a k pwoblèm lan, se demwazèl la k vin nan travay. M pa kache le di w cheri doudou. Ou wè mwen menm, olye pou manzè ta fè m pèdi nèg sa ansanm avèk travay la, m ta pito fè sa m, bon pitit anfen. M ta pito rive Ayiti pa fòs cheri doudou m nan. Se sa m te ka di w. Oh non, m p ap ka pèdi nèg sa Se sa m te ka di w sista. Mete tèt ou sou zepòl ou, reflechi byen pou w wè èske ou pa ta dwe panse bagay yon lòt fason. Paske dinite a avèk respè w pi enpòtan ke tout bagay. Bon m di w bagay, pandan w ap pale de dinite, sa vle di m pa gen dinite? Ou menm k ap fè sa, e dinite w genyen konsa? Non, e pa sa m di mi amor, fòk ou pa konprann byen. Cheri doudou, ret avèk yon chèf nan yon travay pa vle di w pa gen dinite pou sa, tout okontrè. M panse ke nivo a wo, ou konprann? E pa tout moun tou non, e konprann. Alò m panse ke n ap gentan pale tande. Ebyen pitit, fòk ou di m sa k tonbe de nouvo paske m vle pou tout bagay ale byen. Enben ok cheri. Sa byen mi amor, m te kontan wè w tande. Enben ok, n ap pale. N ap pale. Dakò cheri. Mezanmi Jezi gad yon lavi. Lòt la ap vin fè moral. Moral ki moun lòt la ap vin fè la? Ap pale m de dinite. Kisa dinite sinifi? M bezwen lajan pitit la pale m de dinite. Lavi Sendomeng gen nan bagay dinite. Depi wè ou bezwen kòb la cheri m nan, se mete fanm nan fanm ou jwenn lajan wi. Ou gen pou peye kay, ou gen pou manje, ou gen pou bwè, ou gen fanmi Ayiti, pitit la ap vin pale m de dinite. Antouka ou wè mòd zanmi sa yo, m pap fè yo ankò non. Mòd moun sa yo m pap zanmi yo ankò. Ap vin pale m de dinite. Depi maten m nan yon telefòn menn, bagay la dwòl wi menn. Kole la nan yon telefòn, ou pa ka jwenn travay, bagay, e nan wikenn la, Pa gen anyen, menm peye yo pa peye men. Kòmanse grangou en. Gade TikTok sèlman. Sa m ta fè la? Ale oubyen retounen? Paske, waw, lapli a gentan vrèman anvi vini wi. Ale oubyen retounen? Lè pa m rive m ale tande papa. Bonswa jenòm. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen wi, gras Bondye. Sa w gen la pase m wè adrese m pa konn poukisa. Lapli a mwen ki vrèman anmèdan, yon kote m t ap rive la, m genlè p ap gentan rive. Bon menm mwen wè lapli a ap anmègde m la, m te chita e leve m leve pou m ale. Ou bezwen m? A yon bagay m ta pral di w wi pandan m ap di sa, yon kote m ta prale la mwen m p ap gentan rive parapò ak lapli a. Silvouplè w ka fè m kado 3000 goud, kenpòt sa w vle m ap ba ou l pou m ka peye yon kòb kay. Bon talè. Paske moun yo prèske mete m deyò nan kay la. Bon talè m chita la m ap panse a kisa m pral manje, m pa menm gen kòb pou m ta achte yon ti minit men pou m ta rele yon chèf pou ki ta ban m kòb. Bon si w ta gen 25 goud la w ta ban m, li t ap fè m byen. Sa vle di nou. Ay mwen m pa gen anyen wè. Blanch. Jan w fre a la menm yon goud ou pa gen nan pòch ou e mwen ap mande 25 goud. Sa vle di nou menm, nou menm, bann mawozo Sendomeng sa yo pa fout janm gen kòb nan pòch yo. E sa k fè n ap pale nèg Sendomeng mal sou TikTok la? Pa pri, m ta gen lajan m ta ba ou nan. Yon ti kòb w ap mande moun nan, o si w te gen 25 goud, ou pito te ba li pito. E tandiske moun nan byen fre nan yon lari. Bann mawozo sa yo. Bonsoir mesye, eskize m wi si m deranje w. Wi vrèman, paske m pa t atann a sa, ou fè kè m kase wi, sa w genyen? Bon eskize m, kòman w ye, ou anfòm? Ya, gras a Dye m anfòm, e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Alò, yon bagay ke m ap di w, m pa konnen si sa ap deranje w tou, si l ap posib. Yon sèvis m t ap mande w silvouplè, m pa konn si w ap ka rann mwen. Ki sèvis li te ka ye la? Alò, ou konnen kòman vi isit la ye. Mwen gen yon difikilte kòb kay. Kòb kay monte sou mwen pandan 2 mwa. Avoka a vrèman ap ban m pwoblèm. M t ap mande silvouplè èske ou pa ta ka ede m nan ka sa. Kèlkeswa sa ou ta vle, kèlkeswa rekonpans ou ta vle, m ap ba ou l. Kòmsi ou t bezwen kòb? Wi, silvouplè, si w te ka fè m jwenn 3000 goud. M vrèman dezole paske vrèman vre m te ka fè w jwenn 3000 goud men m gen 3000 goud sèlman la e pou madanm mwen m pa ka riske ladan. Men ou pa janm konnen sa ka rive m ka madanm ou tou, jan w ap di a kòmsi m pa yon fi pou m ka madanm ou. Non bon, malerezman. Ou pa janm konn kote sa ka rive. Malerezman m gentan gen madanm, li pa nesesè pou m fè yon lòt ankò. M vrèman dezole, dakò? Silvouplè mesye fè m kado 3000 goud. Madam, m pale avè w deja, m pa genyen, sa m genyen an pou madanm mwen li ye. Ok? Ebyen ok. Vrèman dezole. Bye. Mèsi. Kèt manzè, manzè panse li te pral bon sou mwen la wi men. Sa ap di fanm Sendomeng pa bon mesye. Haa! Kounye a m kite madanm mwen Ayiti, m ta vin bay fanm Sendomeng vin kale tèt mwen. Yo poko wè, yo fenk take nan lari. Gen madanm mwen pou m jere, m gen pitit mwen. M gen madanm mwen pou m jere, m gen pitit mwen pou m jere, m pral bay fanm Sendomeng kale tèt mwen. Ayan! Mesye oh. Gadon lavi. Imajine m fè depi maten ap mache, epi e konsa m jwenn moun ap imilye m nan lari a. Bon Jezi, kisa m pral fè la? Kèt. Kòman pou moun fè ap ranse avè m konsa? Sa vle di mwen menm m pa yon fanm, m pa t ka madanm li? Antouka bann mawozo sa yo. Genlè e Fayou wi ki te gen rezon.